E souvan yo di ke lemonn se yon vilaj. Donk sa w ap fè la nan Koray, si l fè yon dega sou anviwònman, se mond lan k ap viktim de sa, se mond lan k ap soufri de sa. Nou di sa, se pou n fè w konprann kisa. Moun Koray, nan mangwòv sa ke n ap fè restorasyon ladan l la, nou prezan ansanm ak majistra. N ap konstate ke nan mangwòv la gen anpil dechè plastik ki la a. Lè nou vire nou wè pil dechè plastik ke lanmè a pote tout anba mangwòv la ale nèt chaje avèk dechè plastik. Donk, dechè sa yo, ki kote ke yo sòti? Èske se Koray? Non. Donk, lè yo di nou ke lemonn se yon vilaj lan, se sa. Donk, dechè plastik yo, lè nou jete yo nan lanmè, e gen de fwa nou ka lage li nan yon pwen A, l ale nan yon pwen B byen lwen, l al bay pwoblèm. Donk, se rezon sa ki fè ke nou jije ke li enpòtan pandan ke restorasyon mangwòv sa ap fèt la, e pou nou te kapab fè obsèvasyon sa. N ap pwofite di moun yo, men dega ke yo fè sou anviwònman avèk pil dechè plastik ke yo lage nan lanmè, e pafwa se de dechè ki sòti nan santrevil yo ke dlo rivyè, dlo rigòl pote yo al lage nan lanmè e ke apre sa y al bay pwoblèm nan lòt zòn. Donk moun Koray, se pa yo ki lage tout dechè sa yo ki la. Anpil nan dechè sa yo sòti swa sou Wozo, swa sou Jeremi, e petèt nan lòt zòn avwazinaj. Donk majistra, kòman w konprann e konsta sa ke n ap fè la nan mangwòv lan la, kote ke gen anpil dechè plastik ki la k ap bay pwoblèm, e ki plan ke w genyen? Monchè, efektivman, pandan m ap fè plantasyon an la, e bon, se avèk yon plezi, men an menm tan mwen gen yon kè sere lè m ap gade kantite po plastik, kantite salte ki gen nan mangwòv la. M panse ke e nou konnen ke gen de pwodui la, otomatikman li tonbe nan espas la, se si ke li kab detwi mangwòv la. Enben, se poutèt sa m panse ke ojoulejou m ap fè pledwari a, menm ke m te gen plizyè patenè ki te konn akonpanye mwen nan sans sa, men jounen jodi a la m panse ke pandan n ap fè bèl travay sa, n ap replante, n ap restore mangwòv Koray la, m panse ke nou jwenn anpil, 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 anpil salibrite. Alò, nan sans sa, m panse ke jan w di a vrèman vre, se pa moun Koray, m panse ke dirèkteman nou nan yon zòn litoral la, se si ke po sa yo sòti patou nan zòn avwazinat nou yo, gen ki sot Jeremi, gen ki sot Wozo, Pestèl, Il Kaymit, konprann, ki rantre nan mang lan la. Efektivman, se yon kantite. Enben, nan sans sa, m panse ke jan m ap kòmanse fè a, pandan m ap plante a epi m obsève yo, epi m ap tou fè pledwari a moun ki pral viv videyo sa yo, ke li ta enpòtan pou nou wè kòman nou te kab fè yon asenisman o nivo mangròv la pou nou ta retire tout salibrite sa yo, sitou pou po plastik sa yo avèk sachè sa yo ki nou konnen ke se prazon pou nou, kèldira pou plant lan. Alò, nan sans sa, m panse ke tout moun ki pral gade la, bon, m panse IEDI, ou kòmanse ede nou, ou kòmanse ede nou, paske aktyèlman la, nou ap plante anpil mangròv la nan non enstitisyon an, ke m panse ke IEDI, bon, kanbyen menm m oblije di l, paske ou kòmanse akonpanye nou, ann wè nan ki mezi ou te kab toujou akonpanye nou, paske m panse ke prezan, fè yon asenisman nan mangròv la, li pral ekstrèmeman enpòtan. Alò, nan sans sa, n ap mande kèlkeswa enstans ki ta renmen sa k ap fèt la la, si l kab ede nou avèk yon asenisman, m panse se t ap byen pou peyi a. Ok. E jan w t ap di la, majistra, m panse ke dechè plastik sa yo, se lan sa ke nou aprann, dechè plastik sa yo, menm pwason yo, li pa bon pou yo la. Non sèlman li pa bèl pou anviwònman, li pa bon pou anviwònman, e ke pwason yo, espas mangròv la ki se yon espas kote ke pwason yo ka vin repeple, se yon espas m kapab di se yon repozwa, li se yon espas kote ke pwason yo kapab jwenn li kòm yon abri pou yo kapab ponn, pou yo kapab prepare, pou yo kapab bay plizyè lòt ti pwason, jan moun yo konn di a. Enben, si espas sa li polye avèk pil dechè plastik sa yo, donk li vin tounen, se kòmsi se yon espas ki pa vin yon abri ankò, se yon espas ki vin yon pyèj, li vin anpwazone pou espas e pou espès nou genyen nan lanmè a ki te kapab itilize l. Donk, nou twouve ke li enpòtan pou nou te fè ti kout je sa sou li. Donk, nou espere ke mesaj lan, li ap pase, men tou, edikasyon anviwònmantal popilasyon an tou fòk li fèt, non sèlman nan Wozo, men nan tout vil kotyè yo e menm vil ki pa vil kotyè yo, paske lè dlo desann, li pote fatra yo desann, li pote dechè plastik yo desann nan vil yo, e direksyon final la se toujou nan lanmè a. E lè li tonbe nan lanmè a, li gaye. Jan n te di l lan, lemonn se yon vilaj, ou ka jwenn de dechè plastik nan lanmè ann Ayiti ki soti Etazini. Ou ka jwenn de dechè plastik nan lanmè ann Ayiti ki soti Bahamas, Pòtoriko, lòt kote. Menm jan tou gen dechè ki ka soti nan lanmè ki soti ann Ayiti tou k al ateri byen lwen nan lòt peyi. Donk, li enpòtan pou yo edike moun yo sou sa, fè edikasyon anviwònmantal moun yo pou yo konnen ke lè yo gen dechè plastik yo pou yo evite jete li nan lanmè e menm nan nenpòt kote a depi se pa kote ki fèt pou sa. Donk. Donk fò ke fè yon bon jesyon dechè pou evite polye anviwònman e pou pa koze plis dega nan anviwònman. Donk n ap kontinye avèk travay restorasyon mangwòv lan e ke n ap vini avèk lòt kontni.